Breaking news. Eddy, jodi a se yon plezi pou nou fè entèvyou ansanm avè w. E ki pwendvi w sou sitiyasyon peyi Dayiti k ap travèse yon moman trè difisil la? Nòmalman, non pa mwen se Kercha Ledy, prezidan Sena Palman Popilè. Pwendvi nou sou sitiyasyon an nou menm Palman Popilè, se mande avèk gouvènman Ariel Henry an pou yo tire lareverans. Lè w ap kouri sou 3 semèn kote ke kriz lan li ap pran le laj, se yon fè nòmal pou nou di avèk gouvènman an pou l tire lareverans. Paske lè ou rive nan yon sitiyasyon kote ke ou jwenn popilasyon an ni lan grangou, ni lan kras, ni lan ensekirite total, jodi an, nou di avèk gouvènman Ariel Henry an, fòk li kapab tire lareverans. Tire lareverans pou ki rezon? Se paske se pa kounye a popilasyon ayisyèn nan ap mande sekirite. Se pa kounye a pèp ayisyen an ap mande gouvènman an pou yo kwape sa nou rele kidnaping nan. Se pa kounye a popilasyon an ap mande pou nèg yo eradike grangou, chomaj e ot. Jounen jodi an, nou menm o nivo di Parlement Populaire Haïtien, nou toujou di mesye yo, gen 2 bagay yo oblije tire lareverans sou li. 1, se rantre sikilè Bank Santral la, ki pral pèmèt pèp ayisyen an jwenn lajan yo an dola, ki kapab pèmèt ke popilasyon ayisyèn nan rale yon souf. Paske lè n ap gade atravè ni gouvènman Jovenel Moïse la, ni gouvènman Ariel la, se 2 gouvènman ki prèske sanble. Paske si Jovenel Moïse te pèmèt Bank Santral sòti yon sikilè ki te retire lajan moun yo lan men yo an dola, paske lè paran l voye lajan ba li an dola, ou retire dola sa nan men l, sè ke ou kase ponyèt li, ou vòlè l. Si ou vòlè popilasyon an lajan paran l voye pou li, nòmalman ou oblije, ou menm ki vini, ou oblije pèmèt popilasyon jwenn lajan l an dola. Gaz la ki se yon pwodui transvèsal, ou pa ka oze le dwa pou pèmèt avèk boujwa kowonpi santi yo benefisye l, ni pou l nan men l. Se sa k fè mwen te mande pou yo sòti yon arete pou yo retire gaz lan nan men sektè prive a, paske sektè prive a, chak lè gaz la rantre anndan peyi an, yo gen yon kadezon de gaz ki kite peyi a k al jwenn Repiblik Dominikèn kote ke y al vann li pi chè. Se nan optik sa ki fè ke nou menm o nivo di Parlement Popilè Ayisyen, nou mande avèk gouvènman Ariel Henry an pou li retire premyèman arete ki pèmèt Bank Santral anlve lajan moun yo an dola nan men yo, pou l sòti yon arete pou l retire gaz la ki se yon pwodui transvèsal nan men boujwa kowonpi an. Si se pa sa, jan w wè peyi a prale la, li pral de mal an pi. Se sa k fè ke n ap di nèg yo tire lareverans. Gon bagay ke m vle atire gouvènman an sou li. Popilasyon an fè soulèvman. Sèlman sa l manke, li manke on vigil sèlman pou l retire kò l nan pwoblèm sa ke li ye la. Se sa k fè ke w ap wè Sri Lanka, Sri Lanka fè soulèvman an e li tire lareverans nan soulèvman ke l fè a. Li rantre anndan palè a. Li kouri dèyè tout chèf kowonpi yo. Lefèt ke l kouri dèyè yo, li jwenn solisyon. M ta swete ke gouvènman Ariel la pa pèmèt sa rive. Si l pèmèt sa rive, se katastwòf. Paske nou wè popilasyon an li achane. Yo dèyè nèg yo pou yo rache, pou yo fè nèg yo, pou yo trase yon egzanp sou mesye yo. E sa k fè m ta renmen ke gouvènman Ariel Henry an li tire lareverans. Si l pa tire lareverans, li ta pral pi tris. E answit, m twouve li absid pou minis edikasyon nasyonal la gade tout vakam ki gen anndan peyi an pou l oze di jodi an li mentni ouvèti dè klas. Men, minis, ou mechan anpil. Omwen fò w ta mache nan lari a pou w ta gade paran yo, lan ki sitiyasyon paran yo ap viv. An nou dekapitalize paran yo nan eta sa, lè fini pou n oze di jodi a se ouvèti dè klas? Men mesye, nou pa rezonab ditou. Si nou te vrèman dè dirijan, dè dirijan, dè dirijan, kòman m te ka di sa, dè dirijan konkrèt, nou pa t ap janm oze di jodi a ouvèti dè klas non, paske dirije se prevwa. Fò n te gentan prevwa jodi an lekòl pa ka ouvè. Se loptik sa ki fè nou menm o nivo di Palman Ouvriye Ayisyen, nou di avèk gouvènman Ariel Henry a, si l pa resezi l, tout dega kolatero k ap pral fèt anndan peyi a, se li menm ki pral responsab. Paske fòk yo kòmanse pa wè sa k genyen an. Si yo panse ke se de nèg ki bò kote yo, ki te lan lari a avèk pèp la, ki kite pèp la k al jwenn yo, yo panse moun sa yo kapab ede gouvènman Ariel Henry a, Ariel Henry a rete, jounen jodi an se byen konte mal kalkile. Paske popilasyon an, w ap wè an depi de grangou k genyen an, an depi de pa gen dlo, pa gen gaz, pa gen ot, nou wè popilasyon an li still rete ap batay, ap batay pou yo jwenn solisyon dirab pou tèt yo, pou peyi a. Se loptik sa ki fè nou menm Palman Popilè, nou wè lwen, nou di bouch granmoun pa santi non, bouch, pawòl nan bouch granmoun pa santi non. Sa vle di si yo pa vle tire lareverans, nou menm nou wè lwen, nou wè katastwòf la k ap vin jwenn yo. E yo menm gen enpresyon yo pa menm wè sa k ap vin jwenn yo a menm, yo rete sou lobedyans yo, kote ke yo gen PDM. Kote ke tout bagay yo ap mache byen. Pandan se tan ke lajan peyi a nan pòch yo, y ap gagote l tribò babò. Mwen menm, Pierre Charles di, prezidan Sena Palman Popilè, nou avèti nèg yo, nou di nèg yo, atansyon, atansyon, pa kite malè a rive. Paske malè a, nou wè l, nou wè malè a, malè a ap fwape pòt la. Si yo kite malè a ouvè pòt la, l rantre, mesye, m ap regrèt sa, popilasyon an ap rache nou. E lè l fin rache nou, lè sa a nou pral di, mezanmi, mezanmi. Men fò nou ka konprann ke pèp ayisyen an se yon gran pèp, li abitye fè listwa. Si nou pa vle tire lareverans, l ap fè listwa sou nou ankò. Se lojik sa ki fè ke jodi an, nou remèsye laprès ki te ba nou pèpè sa pou nou te voye yon apèl solanèl bay gouvènman an, pou nou di l atansyon avèk sa k ap fèt la, paske popilasyon an p ap jwe. E sa m wè k ap vin devan yo a, se grav. Mèsi. Konprann.